E medam, medam, mesye dam, an palan, bann vèmin, gade, gade. Nou wè lè m abòne nou sou TikTok? M abòne nou sou TikTok, e pa nou ki mande m pou m abòne nou. M abòne nou sou TikTok, mwen fin abòne nou. Epi nou kale dan nou la. Nou pa p gade videyo m yo, nou pa p like yo, nou pa p abòne. Gade tande bann vèmin. Wè m di nou sa, m pap di nou, nou panse m pa konn joure pou moun vekse nou. Alon tenten. M like, m like yo, m pataje yo, m gade, m moute sou videyo yo, m gade yo tout. Paske lè m abòne, nou pa wè se mwen k abòne, pou nou tounen l ni bak. E mwen k pou mande nou. Bann visye. Non, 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 non. M gad lajan nou ta vin pran lajan, vin pran. Vin pran. E lajan pou m peye nou pou nou abòne avè m. Lè m fin ba, lè m fin abòne nou, lè m fin abòne nou, nou kale dan nou la pa vin pa gade videyo m yo, pa abòne. Pa abòne, pa gade videyo m yo. Bann fout vèmin pa nenpòt. Espesyalman pou medam yo, mesye yo, m ap vin sou nou. Pase m konnen nou menm nou toujou sou zen. M konnen zen se fanm ki fè zen, nou toujou sou zen. Lasent jounen ou bak, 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 bak. Ki bak? Hein? Mwen menm m moute sou videyo nou m like yo, m like yo kareman nou menm nou fè a a. Fè kaka tande. Fè kaka. Pwochèn fwa kon wè si m pa fout antenn nan langyèt nou.